Ginette lanmen nou. Si w met lapolis sou kou w ap pèdi l, w ap bezwen 150 mil dola pou w rekipere l, ameriken. Hein? Manman Ginette pitit gason m se yon pòv malerèz, ti dam Mari. W ap tande sa m ap di w la pitit gason m nan. M pa, m konnen w gen manman pitit gason m, ou gen sè, ou gen frè. Se yon malerèz ki pa gen gason avè l. Ginette fenk sot pèdi yon mari l ki te konn ap ede l. Si w wè l gen yon telefòn nan men l, se apèn mouche a pandan l anvan l mouri an l achte l pou li. Se yon pòv malerèz ki rete bò kot kay frè. Se dam Mari m ye pitit gason m. Èske w ap tande manman w? Tande manman w pitit mwen. Se bò kot kay frè m ye. W ap gade Ginette ki fè m te desann dam Mari avè l, se pandan lanmò mari a m vini avè l pou m te ka ba l remèd. Kounye a la se kay yon zanmi l li ye. Li ye Pòtoprens, li sot kay yon frè l. Pitit gason m, tanpri pitit gason m, fè sa pou manman w cheri. Tanpri pitit gason m, fè sa pou manman w. Madanm, se nouvèl la m t ap ba ou, ok m ale. Wi pitit gason m, m ap tande sa w ap di m nan. Tanpri pitit gason m, fè sa pou manman w. Fè delivre m tanpri pitit mwen. M ap tande sa w ap di m nan, m pa ka pa tande w. Pitit mwen lanmou cheri. Pitit mwen lanmou. Madanm ou pale twò fò, paske m gentan pale avè w deja, ou pale twò fò, e sa m t ap di w m ale, ok. Wi pitit gason m, m ap tande sa w ap di a. Manman w pale avè w pitit mwen, manman w pòv, li pa genyen, manman. Pitit mwen. Ok, dakò. Tande cheri, pale byen cheri, pale pou m tande sa w ap di a. Manman w pa genyen non pitit mwen. Non pitit gason m. M se yon fanm san gason wi pitit mwen. M tande cheri. Ginette ou sa, Ginette ou sa se yon bo m ye deja, l gentan tiye yon sòlda mwen la avèk yon kout kouto. Non, non, Si w bezwen pale avè m pi byen, enben ok, pa gen pwoblèm. W ap pèdi l, ok. Pa gen bagay sa, pitit gason m nan, pa gen bagay sa w ap di a. Pa gen sa w ap di a, Ginette se yon timoun li ye, pa gen bagay sa, pitit mwen. Tanpri cheri, tanpri cheri, ban m yon bagay, ban m yon bagay. M tande w. Ban m yon bagay, w ap tande? Pale ak manman w. Ou vle m fè w pale a Ginette pou l di w ki dega l fè, m di w li fout yon patnè yon kout kouto nan kou l, li poko pa mouri. Ou tande sa m di w la? Hein? Li bay yon patnè yon kout kouto nan kou l, li poko ka mouri. Lè m pale avè l, m ap pale avè l, l ap fè rebèl, li pike patnè a. Epi, jis, se pa anyen. Ou wè m rele w la, m pa t ap rele w. Ou t ap tou pèdi l tou. Ok? Se poutèt sa m rele moun nan, epi pou w jis pale avè m mwen menm. Tan gason, m gen bann chay pitit sou bwa m, manman m sou bwa m la, yon granmoun. Ginette se yon timoun li ye bagay sa yo l pa konnen yo. Tanpri pitit gason m, m rele Lisyèn Jewòm moun Balivèn. Lisyèn Jewòm moun Balivèn e dam mari m abite bò kote kay frè a. Kote m konn zòn sa yo w ap di m nan? Sa w ap di m nan? Kote m konnen yo la a, madanm? Sa w ap di m la a? Tande yo cheri, ou ka tande yo, ou ka tande yo. Kote m konnen yo? Sa w ap di m la a, madanm? M tande pitit gason m, ou pa konnen yo, ou pa tande yo. Kote m ap konnen yo cheri? Tanpri pitit mwen, ban m, ban m, ban m sa w ap di m nan cheri, pou manman w tande w pitit mwen. Tanpri pitit mwen, pou manman w ka tande sa w ap di a. Wi papa. W ap fè 100 000 dola ameriken, w ap jwenn Ginette. Si e pa sa, w ap pèdi l, oke? Cheri, 100 000 dola ameriken cheri, kote manman w ap jwenn li? Kisa m ap fè? Kisa m ap fè? M pa gen mari, se mwen k ap viv pou kò m. Kisa m ap fè? Bondye papa. Osinon, lapolis konn sa, epi y ap mennen ankèt, w ap pèdi l nèt. Oke, m ale. W a rele m si w bezwen. Gason m, ou pale pou m tande w non cheri. Pale m, se avè w m ap pale, se lanmou li ye papa, m pa konn anyen non. M pa konn anyen pitit gason m.